Madanm sa rele Wafè Marke, yon dam ki fè konnen ke l pale lang estraterès yo, an menm tan li ka pale avèk yo. Bonswa tout moun, bonswa tout moun, byenveni ankò sou chanèl Agenda YouTube la. Si w poko abone avè m, m ap di w fè sa kounya pou w pa rate okenn videyo m ap lage nan semèn nan. Pou m pa pran plis, ann kòmanse. Martha Walker fèt nan peyi Kolonbi men aktyèlman la l ap viv Meksik. Li defini tèt li tankou yon medyòm, mwayen pou ede moun yo konekte avèk yon lòt dimansyon. Videyo dam sa ap fè aktyalite nan tout mond lan. Akoz yon videyo TikTok li te fè kote li te admèt ke li pale avèk ekstraterès yo e li konprann lang ekstraterès yo. Lo transmite. Siento el corazón. Te amo. Yon mesye ki rele Arael, yon ekspè nan koze chache enfòmasyon sou alien yo, fè konnen ke sa dam nan ap di a se yon pakèt manti. Se bagay li chache sou entènèt avèk kèk videyo li jwenn sou YouTube e li pratike yo pou l vin blof pèp la avè yo. Dapre fanmi Mafèl, yo fè konnen ke Mafèl se yon moun ki vini nan yon lòt planèt. E se depi lè l piti li konn ap pratike bagay sa yo. Yo te envite li nan yon pwogram kote yo te poze l kesyon ki mesaj ekstraterès yo voye ba nou. Seres humanos estamos entrando ya directamente a recibir los códigos de la fuente, viajar al mismo ritmo de nosotros y poder comunicarnos. Es la frecuencia del amor. Gen moun ki di se yon fason l ap chache pou l ka fè kòb sou moun yo. Men, dapre nou menm, kisa nou panse? Èske sa l ap di a se verite oubyen se manti? M vle tande opinyon nou anba a nan kòmantè a. Se la nou mete fen, men anvan w ale m ap di w pa bliye bay videyo a yon like, abòne w pou w pa pèdi okenn videyo m ap lage nan semèn nan. N ap rewè nan yon lòt ankò.